Guys, lè w planifye yon bagay ke w pral fè, ou kapab itilize going to. W ap bezwen sijè plis am, is, are, plis going to, plis vèb la. Pa egzanp, I am going to buy a car. I'm going to buy a car. Konsa, ou kapab ajoute lè w pral fè aksyon an. Tankou ou kapab itilize next week, next month, tomorrow avèk fraz la. Pa egzanp, My brother is going to work tomorrow. My brother is going to work tomorrow. Lè w ap poze kesyon, li trè senp. W ap sèlman mete is la avan sijè a, are la avan sijè a, am la avan sijè a. Pa egzanp, Are they going to cook tonight? Are they going to cook tonight? Lè w vle pale de yon bagay ou planifye pou pa fè, lè sa w ap sèlman mete not apre am, is, are. For example, I am not going to do the dishes. I am not going to do the dishes. Lè w ap fè fraz avèk going to, ou pa oblije toujou mete yon vèb apre l. For example, The children are going to school. The children are going to school. My mom is going to church. My mom is going to church.